M wè m pran nan kou la, m pa ta swete tout moun pran nan kou sa. Ki kou w pran la, cheri? Tande byen peyi a. Te avèk on mesye, m kite l, epi m vin avèk on mesye Sendomeng. Thank you. Sendomeng mwen vin avèk li, renmen, renmen, li ban m, bon, nou pale, li ban m fo laj pou m renmen avè l, tout bagay. M vin renmen ansanm avè l. Bagay la pral grav wi. Ekoute. Mesye Nènè e pa bagay pou m ta di w. M ap fè housekeeping bò isi an, redi peye kay pou li, tout bagay, tout bagay nèt mesye Nènè. Ou konnen madanm ni anndan kay la m pa konnen? Oh! M ap manje nan men madanm ni, m ap bwè nan men madanm ni lè m al Sendomeng. Tout lè m ap antre sòti Sendomeng, m ap antre sòti Sendomeng, m pa desann nan kay la ankò, li fè m desann nan Airbnb. L ap antre lakay mwen, l ap vin nan Airbnb an, l al jwenn madanm ni, l kouche avè m, l al kouche a madanm ni. M ap okipe l, m ap fè tout bagay, m achte machin, tout bagay nèt pou l fè trafik, epi l fè fo kidnapin. M ap voye kòb pou yo lage l nan bagay kidnapin, tout bagay, epi sa yon vòlè m te kwaze, li gen 5 vizaj. Pa di sa. M antre l bò isi an, mesye Nènè. Li vin bò isi an, depi 8 mwa l pa janm ede m peye yon grenn bil. Epi tout kòb l ap fè, m mete l nan yon barbershop, l ap fè l voye tout bay fi an Sendomeng. Li gitan peye moun pou fi l bay denn pou fi an, pou fi an antre la sou mwen, m pa konnen. Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Kote w kwaze nèg sa? Sendomeng, mesye Nènè. Si m te koute sè m nan, m pa t ap pran nan bagay sa tou. Men pwoblèm ki gen an, misye lè m ansanm avèk misye, misye al nan maji. Li vin mare mwen nan maji. Kounye a l vin bò isi an, maji an pa mache. Kounye a e lè sa m ap vin dekouvri tout bagay sa yo. Misye antre la, mesye Nènè, depi lè l nan kay lan, l ap ban m pwoblèm. Jiskase misye kite kay lan l ale. Li rele polis pou mwen tout bagay, li kite kay lan l ale, mesye Nènè. E pandan l ale la, m ap vin konnen tout bagay sa yo, mesye Nènè. Kounye a fanmi an pa ka kenbe ankò, menm fanmi an ap esplike m misye s on gwo vòlè l ye. Men sa misye ap fè.